Èske pandan peryòd Jovenel Moïse lan, vu jan l ap mennen politik lan, ou te prevwa yon fen katastwòf de Jovenel Moïse? Èske se te, li te nan tèt ou, ou te santi l ap vini? Wi. Ni mwen, ni li konnen l. Jovenel konnen l, apwen ke l di m, men ki jan l pral mouri. Tann, tann, tann. Li di w men kouman l pral mouri? Men ki jan l, men ki jan l ka mouri, men ki jan l pral mouri. Eksplike nou kouman l di l pral mouri. Lè m chita la, m ap pale avè l, li di m ke yo pral touye l. Nèg yo pral touye l. Yo t ap chèche jwenn 10 milyon dola pou fè kou a. Yo gentan jwenn 15 milyon. Tèlman dosye ale vit. Tèlman dosye ale byen e vit, tèlman gen kantite moun ki pou touye l. Men. Ki yo k t ap chèche lajan sa a? Moun ki pral mande l menm kesyon. M di l, men ou pa fè arete yo, ou pa fè. M di ou pa fè yon moun fou tankou Gabriel Fortuné kouri di sa epi arete yo. Li di m pa pral arete tout. Menm jan m te ma arete yo 7 fevriye lè yo ta pral. Paske li gen yon bagay ki byen travay pou li. Yo fè antrènman lanmò misye avè l anvan yo may match lanmò a. Yo fè antrènman an anvan yo fè match lanmò a. Teyat ou wè k te fèt 7 fevriye a se t antrènman lanmò misye. Lè w wè l mouri 7 jiyè a. E ou wè dat yo rete menm, 6, 7, 8. Sonje premye gwo degrè ki te fèt lè Michaël Gédéon te chèf de la police. Si. Moun ki te rantre nan palè a e sa ou. Non, non, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 8 jiyè. La, la nou an 2018. Lè Michaël Gédéon te chèf de la police, mwen menm, m rann yon omaj byen merite a Michaël Gédéon kòm moun ki t ap dirije lapolis lè sa a, si l te vle e si l t aksepte depi lè a. Li te ka pran pouvwa a. Li pa pran pouvwa. Ou ap pale trè dò la. Yo di misye klè ke ou pa gen anyen k ap sou kont ou, w ap vini kòm yon sovè. Paske men tout pèp la. Wi, yo te vin al lakay misye, mande l pouvwa la, vin pran l. E Michaël Gédéon di yo, je suis un chef de la police. Se pa wòl mwen pou m al nan jan de aktivite sa yo. E malgre gwo chèf entènasyonal ba l presyon di l si w pa, n ap, li di nèg yo fè sa nou vle. Michaël Gédéon. Sa vle di malgre Jovenel konnen tou sa, li pa mete anyen kòm baliz? Li pa ka. Piske menm bòn ki lakay li an, jis kounye a, bòn sa pa ka revoke. Malgre 1 an apre lanmò l. Sa w ap eksplike la menm, Senatè? Sa vle di ke si li pa mèt tèt li, li pa gen kapasite pou l te mete yon pouvwa an plas ke l ap dirije. E èske Jovenel Moïse pa t fè listwa sa a? Èske l pa t pran yon tan pou l te konprann moun yo? Lè m pale sa yo avè l, se sa k fè menm l ekate m. Li twouve ke yon ti jan trè pouse paske se nèg ki renmen milatè anpil. Se nèg ki kwè nan milatè anpil, se nèg ki toujou kwè ke lè l gon zanmi milat, monchè, nèg sa yo sensè. E m toujou di misye, monchè, m byen kontan pou ou, men mwen menm, dayè m gon gwo pwoblèm. Premyèman, m pè blan, m pa renmen blan. Sa vle di ke m ap fè de deklarasyon ki petèt yon ti jan trè tòf, men depi m fin konprann lesklavaj, m twouve blan fou. M pa ka konprann kouman yon moun fè rete pou di yon lòt se esklav ou ye li men ou menm pou mèt. M di, bon, men moun sa yo fou. Donk lè m vin vrèman ap eksplike a dòt jenerasyon sa m konprann de lesklavaj, bon, m vin gen plis enkyetid lè m wè Ayiti genyen kòm chèf le Core Group konpoze ke de peyi blan, disant qu'ils sont des pays amis de petits peuples nègres africains, epi m gade m wè Ayisyen poko konprann nan kisa yo. Non men gon pèsepsyon nan an tèt anpil moun ke Jovenel se yon nèg ki te toujou wè milat la yon lòt jan. E dayè, gen moun ki menm al lwen ki di ke li aprann nou kale je n nan je milat la, si w ap gade kontansye li genyen avèk de twa ladan yo. Se la m sot eksplike w Jovenel ap opere a lès lan, se pa li ki ap opere a lwès lan. L ap di w sa, l ap fè lòt la. Jovenel Moïse. Ilistre sa w di a mwen atravè de eksperyans e de ka presi. L ap bay Andy Aped tan milyon dola, tan mil kawo de tè, l ap sezi 4 kawo pa m nan. Epi l ap monte l di w ti rès la pou pèp la. E Jovenel mouri konsa se paske il a tout livré aux mulâtres avant de mourir. Si l te gon ti rezèv ke l te fè li te gen dwa fè manda l, milat yo t ap tann pou yo pran rès la nan men lòt gouvènman. Il a tout livré. Epi avèk yon diskou, gen de lè l pral fè diskou yo, li rele nèg yo pou l di, m pral fè yon ti pale kaka wi, pa okipe nou. Non, ilistre sa w di a. Vin avèk, lè w di l konsa, li manke kòmsi m ta di w matyè. Vin avèk. Li te gen dwa fè manda l, milat yo t ap tann pou yo pran rès la nan men lòt gouvènman. Il a tout livré. Epi avèk yon diskou, gen de lè l pral fè diskou yo, li rele nèg yo pou l di, m pral fè yon ti pale kaka wi, pa okipe nou. Non, ilistre sa w di a. Vin avèk, lè w di l konsa, li manke kòmsi m ta di w matyè. Vin avèk, vin a de fè. Li t ap pi alèz ann ale. Ban n de twa. Nou dwe m 19 milyon dola. M ap vin pran l nan men nou nan 30 jou. Pòdepè. Men anvan l fè sa, nèg ou wè l ap di, m pral fè yon ti bagay, nou konnen fò m konn fò m antann mwen a pèp la. Li di sa pou fè pèp la bat bravo, men li siyen kontra APèd la menm jou. Kontra tè Savann Dyann, Savann Dyann. Wi. E le problème avec Jovenel. Non, la, senatè w ap dakò, ou site APèd de fwa. Mwen, nou bezwen pa egzanp, de egzanp konkrè. Paske le fè ke l soti de ou, gen de moun ki konn pèsonaj lan, yo di l se levanjil. Men si m genyen de fè ki lye, konekte a sa, m panse ke n ap alèz. Guerrier, pour ne citer que ça, m pral di w sa m te fè yon lè pou m te denonse sa Jovenel ap fè a. M fè yon kanaval ki di ti bourik pote chay san l pa konnen. Moun yo, lè yo tande m, yo danse, yo gouye. Epi yo pa reyalize ke Jacques gon bagay l ap di la, fò nou prete atansyon avè l. Nou fè yon karikati Jovenel ki kankou yon ti bourik k ap rale yon kabwèt, ki gon ti rejim bannann sou tèt kabwèt la, men gon bann gwo sak ki pa pou li. Non yo, Rodolphe Boulos, Reginald Boulos, Andy Aped, Etasa Brandt, Ethel Accra, gwo gwo sak yo. Men se ti bourik sa yo bay ap rale tout bouwèt chay sa epi bouwèt la tèlman lou li wili ti bourik la pliske pye ti bourik la pa ka touche tè kabwèt la ret kanpe la. Lè sa kanaval sa mwen fèl kote ke map di misye ou pa konn separe gade jan w separe gade kijan ou separe ou pa ta di w son egare paske tout moun kap di mèsi yo pa di mèsi an kreyòl tout se almalfa. Alpha ilalay. Ou salam alekom. Se konsa atis pale. Se konsa atis eksplike bagay li lè l ap eksplike. Atis pa vin lonmen non moun bay. Dayè nèg ki konnen m ap lonmen non yo, yo tout konnen ke mwen m pa gen anyen de pèsonèl avè yo. Piske mwen menm lè m pale avè nèg yo, mesye vous êtes nou de plen dwa, la nature pou tout moun. Nou jwenn sa nou jwenn. Men gade byen pou wè nan kanaval sa, tout moun k ap remèsye prezidan yo, pa remèsye. Il a tout donné à ces étrangers. Epi l tounen, li pran mikwo l pou l di ti rès la pou pèp la. Li pa bay pèp la manti non. Si ti rès la pou pèp la, gwo moso a nan men ki moun li ye? Kiyès ou bay li? Non, non, li, èske n ka di ke yo te pran l deja? Wi, men tande, pran l deja, men se ou k ap separe. Ou pa konn separe. Kòman w pran l nan? Se ou k ap separe. Lè w vin ou di m ti rès la pou pèp la, e gwo moso a, kiyès ou bay li? Èske selon ou menm li te menm tante fè des actions? Si wi, 1, 2, 3. Oh wi. Ah wi, an donan la men a, an presan la men a, au représentant de la Russie, en acceptant de voyager vers la Turquie, de chercher d'autres ouvertures, parce que Sa vle di sa k rive Nicaragua la jodi an, kote ke. Ta ka rive, te dwe rive si Jovenel te entelijan, la Russie te dwe la deja. Si nèg ou te sispèk ke sa nan wout. Si Jovenel te konprann, si l tande m, li pran vitès la deja, men l di m prekosyon, prekosyon. Sa vle di se tè an kou. Donk, se pa premye prezidan yo asasine an ane 2021 an, se setyèm prezidan afriken. E vwaye la reyaksyon di Mali. Kòman le Mali fè siviv les Occidentaux gras a lentèvansyon de la Russie. E m di l yon bagay yon lè, m di l ou konn kijan pou fè pou n fè bagay sa a byen? Paske mwen menm, lè misye di m li pral mouri, si l mouri, lè l mouri, pa abandone. M reponn li, m di, monchè, ou konn se batay mwen, se pa ou k ap envite m pa abandone, se ou m ap di pa abandone menm si w mouri. Epi, nou fè plezantri an konsa. E misye mouri menm jou swa a wi. Se misye santi lanmò nan po l jou a. Misye tèlman, misye di m vin jwenn mwen non, vini. M ap voye chèche w. M di misye, menm si w ta ban m yon kòb, m ap vin pran l nan men w nan wout, m p ap rantre Pòtoprens. La w ap pale avèk kilè la? Prezidan Jovenel. Non, non, ki jou? Ki jou? Jou l pral mouri a. 6 jiyè 2021 w ap pale avè l la? Wi, m ka montre w dènye apèl mwen lè w fini la, m ap montre w dènye konvèsasyon m a misye a ki lè l fini. Paske m konsève l. Ki dènye mesaj mwen voye ba li. Ou sot di yon bagay ki enteresan la, nan yon entèvyou n fè avèk Martine Moïse yè, e l ap eseye eksplike de kesyon, men gon bagay ou di k atire atansyon m la, ou di menm sèvant lakay misye, li pa t gen kontwòl li. Li pa ka revoke yo tou. Si l revoke yo, mande l kòman w fè revoke l. Non, èske se yon anekdòt oubyen yon ilistrasyon? Sa m di w la la a, se yon bagay ki rive dans la réalité.